Chalè sa k ap vini la, ou pa ka kite l konsa non. Se pa chalè jwèt non menm. Se pa chalè jwèt non. Men fò n chèche yon mwayen pou n jere sa, wi. Fò n jere sa menm, fò n jere sa paske ou menm ou gentan gen kò, mwen m poko. Men ou pa ka al nan plaj san fanm non. Ah men isit fò ou pa ka al nan plaj a fanm tou non frè m. Y ap arete w wi. Oh, yon ti piti k ap pase la wi. Ki kote? Ou wè la li frèt. Li sanble a yon ayisyèn wi, an rive. Ban m rive sou li pito. Se male monchè ou gen madanm monchè. Non monchè, mwen k pou ale sou fanm nan monchè. Fanm pa konn twòp non patnè m. Ban m ale monchè. Ban m ale monchè ou gen madanm monchè. Kè m te byen fè m mal pou papa. Tèt chaje, ou pap travay. Bil kouran, bil kay, bil entènèt. Boa tarde. Tudo bem? Bon, mwen se yon Ayisyen, wi. Ayisyèn, wi, ok. Kòman sa ye, tout bagay ok? Ah, se pou sa. Wi, se pou sa. M ka gen nimewo w? Nimewo telefòn mwen? Wi. Non. Pwoblèm la m chaje pwoblèm nan tèt mwen la, m pa gen nimewo telefòn m pral bay moun. Ayayay, non pwoblèm tout kote wi, men ki jan de pwoblèm ou gen konsa? Pa m nan pi rèd, bil kay pou m peye, bil kouran, bil entènèt. Èske ou wè m ka bay moun nimewo telefòn mwen pou yo ap ekri m? Chaje pwoblèm? Bil kay, bil kouran, bil entènèt tou? Wi. Ou pa gen cheve tou, ou pa gen cheve? Wi, tout sa ladann tou, nouvo look, frechè. Ok, mèsi wi. Ap di m nimewo telefòn, ap ede mwen. Sa la.